se yon sirèt epi pou lage l atè. Pou w ap bwè yon ji epi pou pran galon an pou lage l atè a. Maten an reflechi enpe. Gade peyi w. Gade andwa kote w ap viv la. Zòn kote w rete a. Kòman ou konsidere sa? Èske w pa yonn nan moun, lè w gen po manje a, ou lage l atè a? Ou lage tout kalite bagay atè a. Maten an, Ayisyen, pran konsyans de eta nou. Anpil fwa, lè nou rive lòt kote yo, nou konnen kòman pou nou sèvi. Nou p ap fè nenpòt bagay. Men lè nou nan peyi nou, nou fè nenpòt bagay. Nou pa genyen valè, pa gen okenn Ayisyen ki gen valè. E se sa ki fè, jounen jodi an, ou wè kòman Ayisyen ap fini, kòman Ayisyen ap deperi, kòman nou pa konsidere moun kòm moun. A, m ka di menm yon pyebwa gen valè pase yon moun parèy nou. E se yonn nan rezon ki fè Dye te di, Mwen regrèt dèske m te fè lòm. Maten an, pran konsyans de eta w, mwen menm avèk ou, nou bezwen renmen frè nou. E sitou, nou se moun Bondye. Nou p ap aji menm jan avèk payen, men n ap aji selon volonte Bondye. Maten an, reflechi enpe, pandan ke ou chita nan asanble a, gade ou menm, frè parèy ou a, sè parèy ou a, bagay la ale lwen. Frè, sè gen gwo lanvi, menm manman, menm papa, e se yo ki kont. Men byeneme frè yo, sè yo, maten an ou se Ayisyen, mwen se Ayisyen, nou se Ayisyen, èske nou renmen peyi nou? Kòman nou pale avèk timoun yo lè ke yo nan lari? Kòman pou yo konpòte yo? Kòman lè yo gen yon ji nan men yo, yo fin bwè l pou yo pa lage galon atè? Mwen menm mwen bay tèt mwen prensip sa. Mwen bay tèt mwen manda sa. Mwen t ap souse yon sirèt, po a, mwen mete l nan valiz mwen. Galon an m fin bwè ji a, m kenbe nan men m pou jis mwen rive lakay mwen. Gen bagay se pa moun k ap vin fè l pou ou, men se ou ki pou fè l. Se ou pou aranje vi w. Dlo sal la ak tout grenn manje a, ou voye l nan lari an, moun ap pase, y ap gade, y ap wè tout bagay. Maten an, an nou korije. Nou se moun Bondye, nou se yon egzanp maten an. E m kwè maten an, se pou santi w fyè. E se te Akayè, drapo sa a, li te koud pa Catherine Flon. Maten an, se pou aplodi tèt ou dèske ou se Ayisyen. Konbyen moun k ap fè sa maten an? Aplodi tèt ou maten an dèske ou se Ayisyen. Se yon fyète pou ou, mè byenneme. Gen moun ki ale nan lòt peyi, yo pa dakò pou yo natiralize, mè byenneme. Yo rete kòm Ayisyen. Maten, èske lè ou rive ou pa pral mache sou drapo peyi ou? Maten an, se pou w renmen peyi ou. Se pou w renmen peyi w, se pou w fè fyète peyi w e pale avèk timoun yo. Se sa k fè nan jou sa yo, gen lekòl yo konn pa fonksyone, men li ta bon nan jou sa yo pou gen konferans pou pale timoun nan de istwa peyi l. W ap wè J'aime Haïti, li te pale nou byen de peyi nou. Ebyen tout liv sa yo, nou wè nou pa gen yo ankò jounen jodi an. Ou wè se yon pakèt lòt liv, ebyen yo voye ban nou pou yo kapab bife, ebyen pa nou an. Maten an, konnen ou se Ayisyen. Kèlkeswa kote ou rive, ou se Ayisyen. Menm lè w pran pòz ou pa Ayisyen, gen yon fason, gen yon jès ou fè, yo wè ou se Ayisyen. E devan je Bondye, se Ayisyen ou ye, tande. Ou se Ayisyen, ou se nwa, pa chanje koulè w. Bondye te fè w wouj, rete ak wouj ou. Bondye te fè w nwa, pa chanje koulè w. Bondye wè ki moun ou ye, li wè se nwa ke w ye. Maten an, nou santi nou kontan. Mwen menm, deja swete legliz la bòn fèt drapo maten an, o non de Jezikri de Nazarèt. An nou rete la djanm o non de Jezikri de Nazarèt. Nou se Ayisyen, n ap toujou Ayisyen, kèlkeswa kote nou pase. Bondye beni w maten an. Yon gwo gwo bizou pou nou tout maten an. Maten an fè yon souri lakay Bondye. Bondye fè gras ou lakay Bondye, se pou gen lajwa maten an. O non de Jezi. Deja nou salye prezans le Pè, le Fils.